Salut, salut à tous, Lizay an bon lang kreyòl. Jodi a m vin pale nou de kisa yo rele sèvis kliyan, an anglè customer service, an franse service à la clientèle, an espanyòl servicio al cliente. E kisa m pote pou nou se yon bagay ki vrèman enpòtan paske nou kab remake ke anpil moun panse yo fè, yo bay sèvis kliyan nan gwo biznis, nan gran antrepriz, men yo pa janm bay li nan lari a, ti machann yo pa bay li, yo pa bay li nan machann manje, yo pa bay li lòt kote. M ap fè n konnen, sèvis a la kliyantèl se yon bagay ki sipoze aplike nan tout tip biznis ki te ka egziste. Kit li piti, kit li gwo. Kisa sèvis kliyan ye? Sèvis kliyan an se fason ke w abòde kliyan epi ou bay kliyan sa yon sèvis kote ke lè l fin pran sèvis sa, non sèlman l ap toujou vin vizite w pou l achte nan men w oubyen itilize pwodwi w yo, oubyen tou l ap refere lòt moun a ou menm ki pou kapab wè ki jan de pwodwi ke w genyen e ki pral fè moun sa yo vin yon kliyan fidèl pou ou. Mesaj sa a, li plis espesifik pou ti machann nan lari yo. Anpil dèfwa, yon kliyan ba w yon pri pou yon bagay, pri a pa fè w plezi, ou pa sipoze joure l pou sa. Ou pa sipoze di li gwo mo pou sa. Ou pa menm sipoze di li yon bagay ki pou depase, paske sa k fè sa, ou se yon machann, ou se yon moun ki ap prezante yon pwodui. Donk, pwodui ke w ap prezante a la, fòk genyen yon moun ki pou achte l. E lè moun sa ba w yon pri, li pa fè w plezi, olye w fache, olye w joure, olye w bougonnen, jis rete saj, di moun nan oke, pa gen pwoblèm. E gon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan nan sa yo rele w sèvis kliyan ki se le sourire, souri. Jan m ap ri a la. Donk, lè ou gen chans pou w ri avèk kliyan w, fè ti blag avèk li pandan ke li ap achte pwodwi w la, sa tèlman fè ka fè enpak, men ou menm ou pa p rann kont ke kliyan te ka vin achte yon grenn pwodwi, akoz yon ti souri, yon bèl akèy, l achte 3, l achte 4, e li menm ap pral rekòmande fanmi l ak zanmi l vin achte menm pwodwi sa tou. Kidonk, jan m di nou an, se pa sèlman gwo biznis ki pou itilize l. Se byen domaj, ann Ayiti, kote nou ap viv la la, li trè trè difisil pou nou kwaze avèk moun ki respekte oubyen ki bay bon jan sa yo rele sèvis a la kliyantèl la. E m ap rekòmande chak moun ki ap vann, soti nan sirèt, fresko, bonbon, pwason, mayi, ou menm ki gen ti bak ou devan lari a, ou menm ki gen ti lo patat ou lote devan w lan, tanpri, itilize yon sajès pou sèvi moun sa k ap achte nan men w jodi a. Jodi a l ap achte nan men w, demen se li k ka vin kliyan w. Kidonk, sa, se bagay ki bèl anpil wi. Pandan ke w ap vann yon bagay, ou gentan konnen ke ou gen 3 moun la, depi se ou k ap vann li, y ap vin jwenn ou. Se sa ki rele sèvis kliyan an. Jan m te di l talè a an anglè, customer service, an espanyòl, servicio al cliente, an fransè, service à la clientèle. Donk, tanpri, si w bezwen moun, achtè yo, si w bezwen fè yo plezi, fè yo anvi rete, itilize pwodwi ou, ba yo bèl akèy, souri avèk yo. Eleman kle nan sèvis a la kliyantèl se le sourire. Jan m te di talè a, pa bliye, e pou w ka jwenn lòt videyo k ap genyen semèn pwochèn nan, like, kòmante epi enskri nan ti bouton wouj vèt ki sou kote videyo a pou w kapab jwenn lòt videyo ke n ap genyen semèn pwochèn nan. Mèsi poutèt ou te pran tan pou te swiv mwen. M ap di w a la pwochèn. Au revoir.